Kot machin nan, frè? Kot machin nan? Machin nan, men. W ap degaje w pou machin mwen, papa. W ap degaje w, men. Yo, m p ap pran sa nan men w, men. Wè, men. Dyaspora te lakay ansanm avè m, dyaspora kounye a m. Non, e pa kesyon de lakay m t avè w, papa, men. Sa e konplo m avèk nèg ou yo, papa, men. W ap degaje w pou machin mwen. Nou menm Ayisyen, lè nou wè dyaspora nan lari bay, nou genlè konnen dyaspora gen lajan tout nan dan yo, nan vant yo, men. Lè nèg Ozetazini, men, e pa atè n ap mache lajan non, men. Dyaspora, koute m di w yon bagay, koute m di w yon bagay. Yo, pa manyen, men. Yo, pa nève m, papa. W ap degaje w, wè. Wè si w pa fè m jwenn machin mwen, papa, men. M pito fè ti gele sa, si nou ba kout kouto nan Sendomeng, m ap pran sa. M ap peye ti gele m fè sa, si nou. Yo, m p ap pran sa nan men w non, men. Wè sa m ap di w la? Yo, pa manyen m. Pa nan kalme, papa. Si w gen gwo san, mwen pa ka gen gwo san. Non, papa. Fon ti kalme, fon ti kalme, koute m di w yon bagay, dyaspora. Kanpe. Èske w panse, èske w. Talè, talè, pa manyen m, on pa distans, granmoun. Pa manyen m. Èske w panse mwen te ka mennen w lakay mwen si m te yon vòlè? Yo, yo, yo. On pa distans, pale, ya, m ap tande w, men. Yeah. M mennen w lakay mwen, pa vre? Ou panse si m t ap vòlè, m t ap chwazi mennen w lakay mwen? Madanm mwen rekonèt mwen, tout fanmi m rekonèt ou, m t ap mennen w lakay mwen? Yo, pa kesyon de fanmi. Madanm, e madanm ou rekonèt mwen, se pa, ou pa gen fanmi ki rekonèt mwen. Apre madanm ou, bòs mwen. Konsa, bann blofè nou ye, bagay, men, n ap vin pran moun pou, n ap pran moun pou makak, men. Dyaspora pa makak, non, brother, men. Wè sa m di w la, men. Degaje w, brother. M di w pawòl, mwen m pa t ap janm ka vòlè machin. Yo, pa manyen, pa manyen, machin nan ka gon ti pwoblèm, machin nan ka gon ti pwoblèm, epi nèg yo pran machin nan, y al rezoud pwoblèm nan nan lòt garaj, lòt kote. Paske gen de pwoblèm machin nan gen dwa gen, yo gen dwa pa ka rezoud li la, yo fon jan y al lòt kote ansanm avè l. Men sa m ap fè, m ap pran nimewo telefòn ou. Ok. M ap pran nimewo telefòn ou. Demen si Dye ve, m ap chache tout mwayen pou m wè kijan m te ka fè jwenn nèg yo, pou m ka fè w jwenn machin nan. Tan pou w al dòmi, tan pou m ta ba w nimewo telefòn nan, prefere w al dòmi lakay mwen pito wi. Sa w wè, l ap pi bon pou konsa. Mwen ti ameriken ki pral dòmi lakay ou. Mwen. Bon men madanm ou pa fè w konfyans menn. E sitou menn lè m fèk antre nan peyi a menn, yon timoun aba ap rache 40 dola menm monchè bòt mwen. Ou wè sa fè m mal anpil tjou menn. Li di m ap jwe fanm li pran 40 dola m, li mete m kanpe la bòt mwen, m fon pita ap tann nèg la menn. Depi m vin isi an se kou m ap pran menn bòt mwen. Machin mwen bòdè menn pa kache di w sa menn, fò m jwenn machin mwen menn. Men tout moun pa menm dyaspora. Sa w met nimewo a menn, men li di a e ti ameriken li ye menn, di a ok menn, ok. Enben pa gen pwoblèm non dyaspora. Enben men sa k pase. Gon ti otèl ki pa twò lwen la. Ok. Men sa pou fè, al dòmi ladann paske ou pa fè m konfyans pou retounen dòmi lakay mwen ankò. Mwen se yon sitwayen pezib nan zòn nan, tout moun nan zòn nan rekonèt mwen. Mwen m abitye resevwa moun lakay mwen deja, mwen se sa m fè. Kòm ou pa vle dòmi lakay mwen, gon ti otèl twò ki pa twò lwen la, m ap prefere w ladan l pou al dòmi. Pwoblèm, konbyen kilomèt otèl la ye tjou? A ou ba yon kilomèt konsa ou ka w ap rive rapid. Kilomèt? Ok bòdè, m p ap pran sa bòdè men ok. Nan distans konsa? Wi, bò isit ti otèl la ye, pa twò lwen la. Ok, no pwoblèm, no pwoblèm men. Al dòmi an byen, tande dyaspora? Ok. Ou konnen sa pa ka fè nou fè kont. Men CV, e m ap ba w kontwòl machin nan. No pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Shit, mesye, sa nèg yo dwe fè la, mesye? Mesye, piga nèg yo vin lage m nan pwoblèm nan Sendomeng non, mesye. Bon, m te panse nèg sa yo te nèg serye yo te ye wi. Piga pran nan cho nan Sendomeng non, mesye. Antoulèka, bon m ret swiv pou m wè. Paske m pa kwè machin nèg la te ka pèdi konsa. Shit, sa pa Ledji? Ledji! Ledji! Ledji wi! Ledji! Ah monchè, bon m ap rele w men ou fè kòmsi w pa tande men. Sa k pase pa m pa gen kontwòl ou menm men. Non, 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 baz men, nou poze men, nou poze trankil. Avan nou pale plis baz, ann al fè yon ti chita la m ka esplike w dènye bagay baz. Ou konprann sa m di w la? Wè, nou ann ale men. Alo? Hello? No, escúcheme, hermano. Buenas tardes. Sí, sí, sí. Necesito un taxi ahora, por favor. Hágame un favor, es el favor. Ok, ok. Ok, thank you, my friend. Ok. Yeah. Sa pa ti ameriken, ban m rive kot misye. Yo men, m pa ka pran tout rèl sa men epi pou pa reponn men. Ah monchè men, m pa renmen sa ditou non men. Yo baz, sa w konnen ki pase baz? M vin tèlman dwe moun nan Sendomeng baz. Depi yon moun rele m, li difisil pou m vini paske kè m ap sote anpil baz mwen. Monchè men, eben sa ka pase w konsa nan Sendomeng men? Yo, se sa k fè men, ou wè, lòtrejou ou te wè m a cheve men, kounye a men, m poste yon jan men. Ou konprann sa m vle di w la? Mwen menm tou men, m tèlman gen anpil pwoblèm nan Sendomeng. Dèfwa m rete men, m pa konn sa pou m fè. Si m ta esplike w bagay ki pase m, w ap tèlman sezi. Sa k genyen men? Pale men, ban m news men. Monchè, nòtrefwa pase, gen yon dyaspora blòdè ki desann lakay mwen menm. Men dyaspora a te gen yon machin ke mwen te mennen 2 nèg ladan l pou nèg yo te ranje machin nan. Enben, sa k vin pase, lè m wè dyaspora sòti dè machin nan menm, nou pa wè machin nan, m pa konn si te lòt kote nèg yo al ranje machin nan, m pa konn sa k pase. Dyaspora sa a ta ofri m ti gele pou fè rache m nan Sendomeng. Kisa? Oh! Ah, ou cho? M mennen dyaspora lakay mwen, tout bagay menn. Malgre sa, dyaspora pa fè m konfyans. Kisa w di m la menn? Ti gele menm? Oh, oh, se jan w tande a menn. Se jan w tande a. Oh, enben ou mele frè m, ou mele menn. An palan de sa, gon lòt bagay m te vle pale avè w. Kisa li menn? E dènye kou m te fè w fè sou medam yo? Ki kou sa menn? Ki kou sa? Kòman ki kou? W pa sonje medam kay yo menn? Medam te mennen bagay pou mwen fè kay yo menn. Ah bon? Enben baz mwen, e kou sa menm ki fè m pè mache nan Sendomeng menn. Paske menn, m pa konn kisa medam yo rezève pou mwen menn. Ou konprann sa m di w lan menn? M pa konn kisa medam yo rezève pou mwen. Bon, m p ap ba w manti la, se pa yon ti djòb m t al chache la. Pa gen anyen ki t ap fè m met pye m nan lari an jodi an non menn. Bon, sa medam sa yo ka fè? Ou pa wè pakèt medam Kongo, medam yo fèt vini. Sa medam yo konnen? Medam yo, pakèt medam ki fèt vini isit yo ye. Medam yo pa menm konn isit non. Pakèt Kongo yo ye. Sa medam sa yo ka fè w? Yo menn, lavi p ap di w menn, lavi p ap di w menn. Ki kote w ap fann la menn? Ah monchè menn, kote yon moun prale pi wo a la menn, menm m te bezwen w tou m pa t ka wè w pandan m kwaze m wè w ap pase nan wout la la menn, m tou pwofite rele w epi m w ap fè stil ou pa vle reponn. Yo menn, yo menn, pwoblèm menn, men men, n ap tou lage ansanm menn, n ap tou lage ansanm. Enben pa gen pwoblèm non, m p ap ka fèmen wout avè w non, paske mwen menm m pral kote yon moun la. Ou menm kote w pral, w ap tou al lakay ou? Yeah menn, m nan travay, m nan lari m ye menn, m nan lari m ye menn. Enben pa gen pwoblèm menn, n ap fò nou kwaze menn. Yo, n ap wè baz, pa gen danje non menn. Anpil love papa. Pa gen danje baz, pa gen danje. Misye se blo misye bezwen blo m pou l pa ban m kòb la. Mesye janm konnen m aksyonè pou m jwenn yon nèg mesye ki pwopòz ki pi aksyonè pase m, pa gen pwoblèm m gen pou m retounen kwaze avè l ankò. Mesye oh, mwen menm Black Lady, pou ti piti sa yo vin banm pawòl, sesi sela, bagay sa yo l bezwen bon sou m jis m te ka jere l nan ti 6000 pèso medam yo te ban mwen an. E pa mwen menm, li pa bon sou mwen. E mwen se fè m sou menm tou. Oh. Sa pati ameriken menn, sa k gen la menn? Oh, anfòm wi my nèg yo, sa k ap fèt menm? Nèg poze menn, sa k ap bay menn? Konnen poze poze my nèg. Ki mirak, sa w ap fè la menn? Monchè, se yon taksi m ap tann la monchè, m gen kèk tan depi m kanpe la m ap tann yon taksi menn. Taksi a poko janm ka parèt my nèg. Ou kwè w te gen yon bèl lokasyon anba bouda w menn? Li gentan ap ba w pwoblèm menn? Pale avè m. Monchè, pito se te pwoblèm machin lokasyon an t ap ban mwen menn. Paske menn so, tan m t ap fè yon ti flannen sou machin nan menn, li ban m yon ti pwoblèm kounye a machin nan ap plede etèn. Epi gen 2 nèg ki vin arive parèt ki di y ap ede m. Yo arive rele yon mekanisyen bagay sa yo. Menm kote yo rele mekanisyen an, mekanisyen an vin ede m. Kounye a, nèg yo te pran m, yo te fè yon ti vi ansanm avè m, al lakay yo, bagay sa yo. Epi, lè nan apre yon ti tan, menn, gen youn ki vin ale, epi mekanisyen an rete ap ranje machin nan. Kounye a, apre yon ti tan, menn, youn nan yo pran m, nou sòti. Lè nou sòti, kote m te kite machin nan pran pa al nan bòt mwen. M pa konn kote mekanisyen an fè ak machin nan, se li ki desann sou mwen. Oh, enben, kite Ti Gele bon sou ou, menn. Monchè, m pa kwè jan nèg sa yo kanpe a sanble ak Ti Gele, menn. M pa kwè, menn. Enben sa k gen, w ap fè nèg yo remèt ou machin ou menn? Monchè, patnè a te vin arive ban m nimewo, pran nimewo m, li di m l ap rele m. Li pa janm rele m, li ka li yon taksi m ap tann la pou mennen m lakay li, bagay sa yo men. Li te nan wout men, so m pa fin raple m kote a byen men. Enben fò w degaje w rive kot patnè a, ou pa ka pèdi machin lokasyon, deja se lokasyon li ye. Leta ka mete w nan prizon pou sa frè. Monchè, lè m fèk vini an men, gen yon timoun a bab ki rache yon 40 dola nan men m, sa plis konte a. M pa wè kijan m te ka esplike w sa. E kòman l fè rache l menm? Monchè, misye te di m l ap jere m fanm bagay sa yo men, kounye a mwen, kòm se yon nèg resan m ye, m jere misye 40 dola men, kounye a m kòmanse. Depi lontan w ti zeko, m te konnen w wi frè. Ah monchè, kòm se erè dyaspora. Erè dyaspora, ou tèlman renmen fanm, e sa k pou rive w, monchè m wè w egare tande frè, men m lage pye m baz. Monchè pa gen pwoblèm, kòm se erè blofè. M ale frè. Ok. Shit man. Lavi sa tèlman di nan Sendomeng man. E kounya wap remake sa mesye. Menm yon sèl vès wap bwè mesye. Gade kim li bay. Humm. M pran kou sou yon blofè nan kò yo. E kounya wap remake. Pat janm konnen mesye jan nèg ti gele ap vire. Pil pil fresh pil bagay. Mesye. Humm. Lavi sa. Si yon nèg pa mete mafya l deyò, li pa bay blòf nan Sendomeng. An ti gele yo menm, yo ta pou ti gele yo, m pa ladan yo menm. Tande ti gele anwo, ti gele anba, nèg ap fè baz, touye moun, bay moun kout kouto. A men m pa nan bagay sa. Men kanta pou blòf lan, m blofè jis nan zo. Si m pa t blofè, m pa t ap ka genyen Zuzuki sa mesye. Mesye oo, pito m pa pale. Blòf jis nan zo. Zo. Menm lapli an m pa santi la menm. A e sou blòf m kanpe la. Konsa menm, wala lage l konsa. Cheri genlè w pa wè kès kap rele w la epi a cheri pil tenis pil bagay genlè w pa wè cheri. Baby m ou papi. Wap toujou ape cheri. An. Se pa konnen m pa konn Sendomeng men nèg la mete m tann li la men sa m pral fè la menm. Nèg la mete m pa menm konn non zòn nan menm, m pa menm konn ki kote m ye. Bagay sa mwen ye avèk nèg la ye menm. Nèg la konnen mennen m. Misye menm mete m tann yon kote menm misye vire l pati menm. Yo menn, e bagay sa m rayi. Kanpe yon moun ou pale ansanm a yon moun ou pa kapab menm. Kyèt, m ta mande dam sa menm. M pa konn si l pale kreyòl. Kyèt, m pral kote l menm. Hey! Hola! Oh, ou pale kreyòl? Ok, dakò. Ban m di w, eskize wi. Ou konnen m fenk vin nan zòn nan, m te ansanm avèk yon moun, li mete m tann li la e mwen la, li etabli mwen lapli ap tonbe. Èske silvouplè, ou ka ban m yon ide pou m konn kijan m ka tounen lakay mwen? Paske m pa twò konn zòn nan twò byen, m santi l gendwa gentan al lakay li. Ban m yon ide silvouplè. Bon lè sa jenòm sa, kote w ap sòti? Lè konsa nan pwogram n ap sòti wi nou menm ti jèn fi. Bon ou konnen m pa vrèman moun isit lan, se li menm ki, èske w wè sa m di, se li menm ki konnen zòn nan, li mete m tann li la, m wè l pa janm tounen. M ta renmen kòmsi w di m kòmsi kijan m ka fè m tounen lakay mwen silvouplè. Mwen menm tou son moun m ap chèche bò isi a tou wi. Yo, gade, men sa k pase, se ke w konnen m pa konnen isit lan byen. Dayè m fenk vini, m t Ayiti. Kounya l mete m tann li di l ansanm avèk kèk zanmi l, li di m l ap tounen kounya. E sa k fè m kanpe tann li, m wè l pa janm tounen. Silvouplè, tanpri, tanpri, jis ede m. Non, ou pa bezwen pè m non. Ou pa bezwen pè m. Ou mèt fè m konfyans, ou pa bezwen pè m. Poukisa? Poukisa w bezwen pè m? Ou pa bezwen pè m non, tanpri, ede m. Nou menm jèn alèkile, lè nou kay granmoun nou, nou pa konnen si se granmoun nou, si se. Ou se yon Ayisyèn menm jan sè m, menm bagay pou ta kite bon panyòl la fè m imajine w lè w kite ti televin ap lakay la, m pa menm konprann sa non, tanpri cheri, silvouplè. Oh oh mesye sa a, ou menm tou se yon moun m ap chèche bò lari a tou wi. Bon petèt m ka ede w di m kiyès, malgre m pa twò konn zòn nan byen. Pandan w la ou pa wè yon mesye k pase la, yon mesye bèl wotè ki yon ti jan gen yon fant dan nan bouch li. Mesye sa a yon nèg rele Mazwa l tou sou moun. Ah, ou ka pale m cheri, ou pa konn vye cheri, ah. Veye la nou klaksone a cheri. Veye cheri, klakson nan tande a. Pi fò ou vini. Bon, m t ap pale avè w anba, ou t ap fè stil. Ah cheri, e jwe m t ap jwe, pa konn jwe cheri, oh oh. Ebyen klakson nan, klakson nan. Pa konn jwe cheri. Ah, pa la sa. Ah cheri, oh. Pa la sa cheri. Dayè eskize m, eskize m madanm, eskize m, eskize m. Kòm Sendomeng sa yo, kou yo wè aparans, e lè sa yo gen foli vin jwenn moun. Dat yo t ap rele l anba, si yo te vini yo t ap byen jwenn ak foli lè sa. Gad yon nèg bosal, yon nèg kraze m si nèg sa e pa nan dyab li ye konnen machin sa e vòlè l vòlè l oh! M sezi papa. Minwi? Kot mesye sa yo ye? M pa konprann. Ou kwè Salomon t ap vin okipe Presley yo san azil sa a? K ap mache nan disko bwè tafya, bwè sèlvès nan tout lari. On loko konsa, ou kwè l ta vin okipe l pou l vin mache nan. Men, m pa konprann. E pa nan inivèsite l di m li vini? Se nan disko oubyen nan inivèsite e Sèlvès li te vini, m ap konnen lè yo vin la. Mwen menm m pral sote, m pral kanpe la, m ap kanpe la mwen menm pou m tande lè yo vini. E m ri konn sa, e sa m bliye m p ap fè yo. Jodi a mwen m ap konnen ant kay sa, si se mwen k peye l oubyen si se yo k peye l. Kay sa se mwen k peye l. Se mwen menm ki travay maten, midi, swa pou m bay enèji m pou m peye kay la. M pa kwè yo ka vin fè m konnen pou yo menm pou yo granmoun kay la sou mwen la. Si se yo k peye l oubyen si se mwen k peye l pou l fè minwi pou yo poko janm antre. Kay sa se mwen k travay chak jou pou peye l. M ap chita la menm pou m tann moun k ap vin antre nan kay pa m nan aswè a. Deyò y ap dòmi, m ap chita la pou m tann yo mwen menm. La m ap chita mwen, a minwi sa pou m wè kote y ap vin antre m nan kay pa m nan. Anben kay sa e pou yo l ye, oubyen pou mwen l ye? Mwen k peye l oubyen yo menm ki peye l? M ta renmen konnen, pri, Salomon li menm kisa l ye anndan kay sa? On moun ki fenk vini avan yè l vini, kisa l gentan konn nan Sendomeng pou minwi ap pran l nan lari? Minwi ap pran l nan lari men m ap konnen jodi a mwen menm. Wi, m ap chita la pou m tann li. Non, m pa rekonèt li non. M pa wè kiyès non. M pa wè kiyès ki Mazora. Franchman, m pa wè kiyès. Men tanpri, fon jan w ede m. Kijan m ka ede w la, jenòm? Kòmsi di m ki kote m fè pou m al lakay mwen, paske m bezwen rive lakay mwen. E sa paske m pa vle ret kanpe la, paske m pa konn ki ti gele k ka vin atake m la. Ou konprann sa m di w la? Ou mèt desann tou wo isit la la. Men ou pa di m fanm sa ki bò l mennen. Paske mwen, men ki kote m rete, m rete Bidjaka m ye. O o jenòm, m te voye w nan pwogram pou mwen, m te voye w ale, w ap pran kenpòt machin lage w nan kafou Bidja Kalme an la epi w ale lakay ou. Ale di mèt pran nenpòt machin la lage Bidja Kalme. Enben ok, mèsi, mèsi anpil, m panse Bondye ap beni w, dakò? Ok, mèsi. Jèn gason. Sa m pral di la menm? Misye pa vini menm. Genlè misye pa la menm. Jan m wè pòt la fèmen an, sa m pral di la menm? Gen, gen. Fèt se pa ou menm k ap vin la. E mwen konn sa m ap fè w aswè a. Minwi pou pran w nan lari an, men m ta konnen konn se nan disko yo te vini la, oubyen nan kisa yo te vini. Kote w pral la? Nan savann nan w ap antre la? Poukisa, matant? Pa di m matant! E sè manman m yo men se pa w ap vin di m matant lan. Kot Presley yo? Oh, m panse l te gentan vini. Ou panse l te vini ak ki moun li te soti a? Avè m li te soti avè w li te soti. E minwi li ye la. Oh, matant dayè bon m. Pa di m matant! Bon m di w, men m panse l gentan vini paske mwen, li mete m kanpe tann li yon kote, m pa menm konn Sendomeng, se yon moun m mande enfòmasyon. Kòman moun, yon moun ou mande, si w te konnen ou pa t konn okenn kote, si w pa ta ka vale sèvè sa nan inivèsite di moun Men matant, bon m di w. Pa di m matant. Fò w eseye konprann sa. Pi ka di m matant. Anben ok, men fò w eseye konprann sa m ap di w la. Ban m Presley yo. Non, e sa k fè m di w m pa konnen paske m te ansanm avè l li mete m kanpe tann li yon kote. M poko konprann sa w di m nan la. E pou Presley yo m mande w wi. Men m di w sa, eseye konprann, mwen di w li mete m kanpe yon kote li te ansanm avèk kèk zanmi l, li di m tann li lapli ap tonbe. E ou menm ki kote w te ye? Nan disko w te sa m wè byen, Non, e pa nan disko m te ye, se yon dam mwen jwenn nan wout la, m mande l kounya l di m men kòman pou m fè pou m pran yon machin. Jenòm ban m pitit, jenòm ban m pitit mwen. Se li k men, m pa menm konn Sendomeng, se pa li. Jenòm sa w di nan pa enterese m, ban m pitit mwen. Ou wè si w pa ka ban m pitit mwen, mete w deyò anndan bouk kay mwen. Kòman w di mete w deyò? Jenòm, jenòm, si w pa ka ban m pitit mwen, mete w deyò. Men kòman m pral fè wè l? Bon m pa menm konn Jenòm, si w pa ka ban m pitit mwen, mete w deyò pou ban m pitit mwen paske pitit mwen m gen bezwen. M konnen w moun Jakmèl sa, m konnen w moun Jakmèl. M konnen w nan ras, ou soti ras pa bò sa, m konnen w e pitit mwen ou ka vann li deyò, ban m pitit mwen. Ban m pitit. Kisa m pa ka di a? M pa konn ki moun ou ye, jenòm ban m pitit mwen. E pa sa se tal pale ban m pitit mwen. Jenòm, si w pa ka ban m pitit mwen, flòk w deyò anndan kay pa m nan. Kay sa m ye.